Men, bò kale yo, pou moun yo ka di bon, non, yo pran atansyon de Li soutni trip la, pandan l soutni trip la, lè l gade wè kaka trip la nan men l, li di sezi m mouri. Epi lè a li vin di m, li di m sa. Kisa pou lè k vide? Trip la vide. Trip la kite kò a nèt li vide. Menm fwa kè a tou retire tou wi. Kè a tou retire anba trip la. Li di m bèlsè gade anndan m non. Ou pa gen kè sa, m di m pa gen kè sa. Li di bèlsè m vini. Menm ke m mouri m ap ansanm avè w pou mizè w pase ansanm avè m. Se vre? Si w wè gwosè pye m te anfle anfle wi. Pase m la, li di m li cho, wouch, wi m cho, m cho. Mwen menm menm m al chache yon kè bagay li konn manje a yo wi, nan poubèl sa. M al chache, m ap vante l. Li di ban m dlo, doktè a di m non pa ba l dlo. Konn a menm kote a, m pipi, m vin pipi nan kwen la. M pran, m pa jwenn dlo, m pipi nan kwen la, m pran, m pran m pase nan figi l konsa. Lè m fin pase l nan figi l, m pran yon ti twal m ap tape l. Pran frè yon mari m, yon bòpè m rache poutèt yon ti kim dlo. Li di konsa pèp ki kenbe l la depi l tèmine, li lage, l ap met dife nan kay yo, tout annafè ansanm avè l. Antoulèka, mezanmi, sèl bagay m ta di nou, depi m depi yè si m te gen nan men m, lanmò a m pa t ap gentan pran l. Paske bò bèlmè m se yon granmoun li ye sou baton. E mwen menm, yo voye maladi a ban mwen, m pa gen yon goud. Pou m pa di m pa t gen lajan, 200 dola m gen lakay mwen. Pou m pa di m pa t gen kòb. Antoulèka mezanmi, bon menm kwè m pral ansanm avè l la, m pa wè moute, m pa wè desann. Men yo gentan mande m 8 galon gaz, m poko wè sa m pral fè. Paske menm 25 goud yo pa ban mwen. Depi m maten yo rele m sou telefòn, y ap voye 3000 dola mwen pou kounya la m poko janm wè l. M pa gon goud. Manman m se yon moun ki enfim, papa m se yon moun ki enfim, fwa dènye la m gon tonton m ki sot mouri la. E mwen menm ki rele, e mwen menm ki, e mwen ki manman, e mwen ki papa ansanm avèk mari m. Mari m pa gen manman, li pa gen papa. E mwen ki rele. M pa gen repo. Bon, piske si menm frè m nan la pa konnen si m gen moun mouri lopital la. Madam, ou di nou ou gen moun mouri lopital la, kisa moun sa te genyen? Frè l ki rache l poutèt yon ti kin dlo. Li rache l, li di ba l kin li. Li di frè m tann mwen non m ap ba w kin nan. Li rape l nan men l, li jete dlo a, lè l fin jete dlo a, li ba l yon kout manchèt nan vant li. Lè l fin ba l kout manchèt la nan vant li, li ba l youn bò bouda l, li ba l youn nan pye l, li ba l youn nan ponyèt li. Nan ki zòn sa pase? Sa fèt Pestèl, sou Bakadèpyè, sou zòn Koray. Moun ou di yo rache a, kòman l rele? Li rele Ti Toto Paul Lucien. Wi, li pi gran. Moun ki rache l la, kòman l rele? Ti Toto Paul. E kounye a, kote moun ki rache l la? Yo di m li nan men lapolis Koray, mwen m pa konnen si e vre. Èske yo konn toujou nan diskisyon? Wi, yo toujou nan diskisyon. Men te fè, li te fè ni mari m nan pwomès, ni yon lòt bòfrè m, gran, gran, gran bòfrè m ankò, li di wè ou menm fò m touye w kanmenm. Bon fwa dènye la, m al wè bòpè m, m al wè bèlmè m nan, rive l rive, li gon kont avèk gran frè l la, lè m gade m wè, li rale yon manchèt. Pandan l rale manchèt la, menm kote a m t ak yon ti pitit ki gen 14 an, m pran ti pitit la, m moute yon mòn ansanm avè l. Pandan m moute nan mòn nan ansanm avè l, menm kote a, mari m nan pran manman l kòm granmoun ki sou baton an, li mete l kanpe nan mitan pou l wè si misye a tire manchèt la sou frè l la. Paske, li di konsa, ou te manke touye m, ou te manke touye m, kounye a la ou dèyè pou touye yon lòt ankò, fwa sa ou p ap pran l viv. Menm kote a, menm kote a, li di depi misye te tire manchèt la, li t ap tou touye l sur le champ. Men misye te òdone tout fanmi an l ap touye nèt. Èske moun sa konn abitye touye moun deja? M pa konnen l konn abitye touye moun, men l te di sa paske e djed li te ye, bab li, ou mèt trese bab li, mete madyòk, lè l rive Pòtoprens, li konn ap fè, li konn ap vann nenpòt 5 lo chabon, li fè chimè kado lajan yo. M ta mande konkou pou n ede m, paske m pa gen anyen nan men m, menm bèl, menm bèl, menm di pinga di bèlmè m nan si l mouri. Lè m pral Koray la, yo mande m 8 galon gaz, m pa gen 25 goud kòm pi piti. Video sa m pap gade pou mwen Oh Bondye Ay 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 M pap janm pa fè byen non M pa janm pap kenbe kat pitit pou ou. Konbyen doktè te nan machin nan? Mouche pa t ap chape monkonpè. Mwen menm se nou mwen menm nou menm nou pa t dwe voye Jeremi. Nou pa t dwe voye Jeremi. Bon, jan m wè la gon kòd, gen kòd ki koupe ladan l. Lè fini li di m manchèt la blese kè l. Li di m sa m. Kè a vide. Li te di m sa. Li di m kè a vide wi bèlsè. Se sa l di m. Li di m sa. Yon lòt frè ki fè aksyon sa? Wi, lòt frè, li te mare, li te rache frè mari m nan tou wi. Li rache mari m nan a 8 è di swa tou. 8 è di swa li rache mari m nan. Sa yo te genyen menm? Poutèt yon kòk poul. M sot Jeremi ansanm, 4 kòk poul, m sot Jeremi ansanm avè l, kounye a men m wè poul yo malad nan tèt. M di konsa, m ap desann a poul yo, m al bay fè pran swen yo. Li di konsa, si mari m nan gen malè manyen poul la, di mari m nan konsa l ap koupe tèt li san man konvenn. Kounye a men m rele mari m nan, m di èske w te gen kont ansanm avèk ti Toto? Li di m non. M di ranje kò w wi. Li di l ap koupe tèt li. Apèn mari m nan wè manchèt la ap vini, l kouri kay yon matant li, li kouri nan lakou a kay matant mari m nan. Pandan mari m li fè yon kout manchèt, faw! Mari m nan menm fèmen l konsa, tout sa yo. Sèl zo sa te rete. E kounye a, e sa l touye a? Poukisa l touye sa? A kout manchèt pou poutèt yon ti kin dlo. Li menm, mesye a pran ti kin dlo l. Prete l prete ti kin nan l met dlo. Frè a prete ti kin nan l met dlo ladan l. Kote li ba l kout manchèt sa yo? Li ba li nan vant. Depi nan ra kòt la, li koupe jiska nan lòt kòt nan kò a. Pase frè a tou rache. Kè a tou rache. Kè a tou rache. Lè l fin ba l kout manchèt sa, li ba l youn bò bouda l, li ba l youn nan pye, apre sa l ba l youn nan ponyèt. Yo menm papa, menm manman? Wi. Pou m wè si m a bay misye lavi. Pase m pa konnen. Pano sa e pou l te ye? Pano a e pou l te ye? Non, moun ki mete l lakay la wi. Kisa moun sa te konn fè kòm aktivite? Pechè, lè fini te konn travay nan batiman vwalye. Mwen jodi a la l ta pral travay Pòtoprens wi. Li gentan chaje batiman pou l ale wi. Felisitasyon mwen devan laprès, se vre ke mwen menm mwen ap viv Jeremi. Mwen menm epi lòt moun sa yo ki fè aksyon an yo ap viv Pestel, ale nan sektè ki se Veterinè. Kounye a men nan lè apati de 10 è di swa. Pale pi fò. 10 è di swa, epi m wè telefòn mwen vin sone. Pandan telefòn mwen sone m vin pran apèl la. Se konsa, mwen gen yon lòt frè m ki yon sans ki mache donmaje. Misye rele m li di m nèg m konnen ki donmaje e sitou misye te rache mwen deja men tout mak mwen yo sou mwen. Se sa misye ap mache fè, rache moun depi l sispèk ou gen yon byen l rache w pou li. Kounye a di m menm nèg ki te rache m nan, misye tounen rache lòt gran frè m nan ankò. Lè m di e konsa, li di m vrèman. M di enben ki mwayen posib n ap fè la pou misye la? Li di enben misye ap pran te kouraj. N ap sot andeyò pou n antre kò nan vil koray la. M di enben wè tout envèstisman nou ka fè pou misye. Kounye a kouman yo deplase avèk misye vre, yo rive koray avè l. Lè yo fè tout sa yo te kapab, doktè vin oblije pa kapab. Yo transfere misye vini pa Jeremi. Lè misye vin rantre nan lopital Jeremi an, li ta pase de 10 è diswa. Lè mwen menm mwen vin parèt, tout emèjennsi ke mwen fè, m vin pa jwenn anyen k serye. Jis yo te ban mwen, yo te transfere m pou Okay, men malerezman e pa t fòt doktè yo, te fè tout sa yo te kapab, se pa t fòt yo. Men menm nan moman ke mwen vin pa gen kòb nan men m ki te disponib pou m te fè tout sa m te kapab vin fè yo. Lè mwen vin fè tout emèjennsi ke m pran papye kay mwen, m al just pou m al mete nan pla, m pa jwenn moun ki pou m te jwenn kòb. Se sa m te gen anndan kay la, m oblije al pran pou m mete nan pla m, pou m te jwenn chans pou m te vin libere misye, pou alatandan m te jwenn ti medikaman m te rantre Okay. Men malerezman, misye vin pa reyisi, m vin pèdi misye. Men kounye a donk, misye kouche la. Se sèl mwen menm pou kò m ki vin frape lopital la. De moun ki te pote li ban mwen soti Kouray ki te pote li ban mwen an, moun sa just annik fini vin depoze li ban mwen epi yo just retounen. Yo te kite m avèk madanm mwen sèlman ki te dòmi lopital la ansanm avèk li. Bon kounye a pandan ke l vin mouri an, madanm mwen vin jis oblije pa ka pran sipò yo, Kounye a m desann, m al fè lòt fanmi yo konnen kisa k ap fèt. Kounye a la, se transpò motè epi moto 3 wou k ap vin travèse vin pran l pou mwen la, pou m rantre sou waf la avè l, pou m wè si m ap ka rantre Koray avè l. 1, 2, 3, 4, kisa bagay la ye menm? Ebyen vrè bagay la, misye se ti frè a k rache gran frè a. Pou yon ti doum dlo ke li mande l pou l benyen. Epi misye di l pap ka ba l ti dlo a. Misye di bon, se benyen m pral benyen. Dlo a pa anpil, m ap pran ti sa k ladan m benyen. Epi sèlman sa, se konsa paske mwen pa t la, se konsa li di m anvan ke l trepase a. Epi misye vin pete dyèl avè l, lè l gade se manchèt li rale, just li tire l sou li. Bon. Epi aprè sa, li di l tonbe, aprè li tonbe a, epi misye depatcha l, kout dyanm yo a, kout manchèt li pran epi ke l te gen pou l te tiye l. Ou di nou se yon ti frè ki rache yon gran frè. Yon gran frè. Nan kisa yo te genyen? Bon, pou yon ti doum dlo ke gran frè a di m li te mande misye pou l benyen. E gen anpil dlo lapli ki te tonbe. Bondye bay anpil lapli. Se pa pou misye dlo a te ye. Nan ki zòn aksyon sa pase? Zòn sa pase zòn Betrinèt sou Pestel, premye seksyon. La, m ap tann fè swivi m al avè l. Li mouri? Wi, misye mouri. Kòman l rele? Misye rele Paul Jean Marcel. Nan ki zòn nou sòti? Misye soti Betrinèt sou zòn Pestel. E moun ki ta komèt zak sa a, ki kote li ye pou le moman? Menm li ap viv menm kote Betrinèt tou. Sa vle di li an libète? Non, misye nan men lapolis. Èske 2 frè sa yo toujou gen diskisyon? Bon, se konsa misye te konn toujou fè l lontan. Depi l sispèk yon fanmi ka gen mwayen 50 goud yo l pa genyen l, li prè pou l touye w. E misye te chache mwayen posib, papa m te mouri. Se misye ki lakoz papa m mouri. Paske li te rale manchèt premye fwa sou papa m, epi papa m te vin kouri, aprè sa misye te vin fè kòlè, li vin malad, li vin reyaji, misye te vin oblije vin mouri. Menm si l pa t mouri sou lechan pandan aksyon an te fèt la, men misye te vin mouri, m panse se menm kriz aksyon an ki fè misye te vin mouri. Sa fè 2 moun misye tiye la, li tiye papa l, li tiye yon frè. Daprè sa w ap esplike, misye ta fè sa plizyè fwa. Èske lapolis te met men sou misye deja? Lapolis te vin di misye lan, pa lan ki lè ke l te blese m nan. Li te mete lapolis dèyè li, a la rechèch dèyè misye, misye te mawon, li te pran bra. Men nou pa janm konn kot misye te ye nan mawon. Rantre misye oblije vin retounen rantre la, li vin pran level li, men li mete lòt frè m nan atè. Dakò. Pou kounye a la, kisa w ap mande avèk tout moun k ap gade w la? A men kisa m ta mande pou nou menm jounalis yo ki ap ede m nan, nan sipò a. Mwen ta mande nou pou nou vyen ke nou vin la, pou nou toujou kontinye ban m kout men, si nou bon travay, paske kòm videyo a deja nan men nou, mwen ta swete pou nou pibliye l ba tout lòt otorite ki ap gade videyo a, pou yo wè yon aksyon ti frè fè yon gran sè. E m ta swete pandan ke lapolis gentan mete lapat sou misye, sou nèg m ta swete ke pa t ap viv sou tè sa ankò. Dakò. Mèsi.